grin bandi nan peyi da iti. Depoutan delfine tombe. Kesyon fos multinasyonal, la polis, la me, MPP, tout sa ou se bobine, operasyon ap kampe, e se nan eleksyon nou brale. Koun ya wap pose te tou kesyon, e res bandi yo, ki sa ou brale fos sa mak yo. Mdou mge sekre pou rale chèz ou mral kase met nan bol ou. Jounen jodi yal ite envirou 11 or er nan mate, sekrete d'Etat Amerike Anthony Blinken debake nan peyi d'Haïti. E nan mwaman m apade ansanm avek ou la me chèr ko patriot, Se pa de akto akose, nou pa de geyen nan ambasade Ameriken. An uh ou, -oh, fè respon. Sa ve di la lik ta pral deplase, monte desan nan peyi d'Haïti pou apren kontra avèk prezident premier menis. Non, se le suivant ki te geyen choune jodia nan ambasade Ameriken. E geyen, moi jochal, net de gochak, ah, pardon, doit de goch. <laughs> Resèvoua yon evitasyon spesyal nan men sekretea ade. Pou yo chita pali. Frense sebyen so eme, Pastor Moïse, non. Chapo bapou. Non. Pastor Moïse, son Pastor Grenan Mouda. Sou el ka fe aksyon sa. Ak pil materyel lou, Frense sebyen so eme, debake nan rentre kay Jakito. Kote dlo apkaze, wout la pa bon. Se nan tribilasyon pou moun passe nan espasa, pou ale devan kay ansyen senate ya. Pastor debake, el vin fe wout la wou. Si se mwen menm kap di ou kap akowe, men rale chèz ou chita konfortableman. Fouko, zemi e fò pa ou rentre la kaye ou se yon plezir. Tout tripotayi sayo nan bonti mamit, san retire et san mete. Bonjour, bonsoit tout moun ki janouye. Encore une autre fois, dit ou merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer Merci pour la fidélité ou patience ou. Merci parce qu'on like, merci parce qu'on abonnez Et merci parce qu'on partage vidéo, vidéo, ça fait nous plaisir en pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sous channel là, pas hésiter à activer la cloche de notification pour ne pas rater aucune vidéo. Zami ou Foucault. Zami ou fouko ki debake lakay ou pou yon lot emisyon spesyal. E men chèr koupatriyot, apre midi ya, nou pote yon sekre pou. Moun chèr, li pa etonè, men mèm jan li pa etonè yon pakèt lot haisyen. E map kler an sa ma ver ou depi divers semen map di nou sa. Koman te ka kompran? Pou esperos debake nan radyo, Se li menm kap anonsè ki kantite chal la polis pral genye pou mene dez operasyon. <laughs> nou se grantimoun. On esperans le la polis vreman ap mene operasyon, ap krasè gang, se li menm ki koni kap an kwa. Polisyal nan operasyon l petouye bandi. Paske esperans pa vle. Or, jounen jodi ya, se esperans sa... Kap vin anonsen nou la polis pral ge tan materyel E non solman sa tou, pase la polis lod pou touye tou le bandi Ok, responsable organizasyon do a mounou E se men moun sa ki ge problem ansam avek muskade kap elimine bandi Bon, la, men chèr compatriot li ekstremement important pou kompren Ge dek an bandi Gon bandi le yo tombe li fe esperans binye E goun lot ekip le yo tombe, sa se moun pal, sa se pitit gason yo, le yo vo e yo nan nip, pou yo al sonde miskade, miskade pase sou fiyel yo, sa fel mal. Mon chè goun imaj ki pataje sou rezo sosyal yo, e akos imaj sa, fe ampil sitwayen haisyen ap pose kesyon pou mande, eske ramo apre isi? nan kesyon elimine gang sou tout fom nan peyi d'Haïti, jan ke li te fe promesa. Ramo menankou ansam avek piye espérans. Padak ke espérans gen problem ansam avek muskane kap touye bandi. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, ou rappele ou an polisye kirele laza? Polisye sa, ki se youn nan responsab sinapouwa, Nan epok, Ramo te premye chef la polis la, le choufnel Moïse te prezida, li mem se te neg ki te close ansan avèk Ramo, an pil. E, rappele ou, lek operasyon 12 mas la te pase mal, se misya ki te monte nan radio ki te ap eksplike, Ki kalite komplon, ki eski te sou douan, ki eski te ap kodone, etc. Malgre, gen yo te rache 5 policye, de biye, anpe pa isi, yo te prancha, ou te we ki komportman esperans te genye. E komportman te genye, el tap di, e, eh, e, eh, e, eh, izot, il si ap li, remet materyali yo, remèd kapolista. Mèl pa alè fò, non? Fason kon, fason kon li kon kèmbe barbekyou, li kon ap dechèp yèl. E rappelè ou mèm espèren sa, te montè nan Asyon Zuni, pase Etas Zuni, pou pote plèt kont barbekyou, lè ou te pose lè kèsyon, eske se selman barbekyou ki gang nan peyi d'Haïti, li te difisil pou repon. E rappelè ou mè chèr kompatriot, kon fiolo, zin, eskombrit ki te genyen, ant barbekyou e espirans. Rappele ou men chèr kompatriot, gen gen ti la pli mpa kwa esperan jame kon rapos ou li. E ek chef polis la, Leon Charles explike sa, parce ke li toujou vin kotel pou l'dil, pou ki so pa arete barbekyou, men pa chanm dil arete ni izo, ni ti la pli. Barbecue, Ça, c'est grin pas espérance là. Ça, c'est grin li de manger pour tout bon, pas que vous ne pas boire. Et l'autre gang, ça, se protéger espérance, Nous, les sous ça. Yo pas besoin de mettre les net dans genou pour nous, ouais. Ni tout, Yo pas besoin de tout à feuille, e koman chadek anseman vek ti siro, miel, etc. pou ke yo kapab souleve mèmou anou pou nou kompran. Sa li kle devanje tout pepe haisyen. Babekyou, pral gang, mè chèr kompatriot, rappele ou koman bagay la te komanse, se ton kesyon operasyon la polis nan gran ravil. Rappop pral soti, organizasyon do amoun di Se touye otal, touye pep, pou! Bagay la komanse kon sa. Masak la salin, pase monten, masak sou masak, etc. E babek you eksplike, ou ni ti moten, viv a it si, te vini kotel, ta de api nyen, ou pa pa isi. Te vini kotel pou di, moun chè, degajo pou batay ansan mak nou, kont Jovenel Moïse, nan kesyon opozisyon wan. E si ou arive fe sa, esperans, ki ge papye Haiti nanmel, ki ge douwa la vi aklamon sou chakren sitwayen Haitie, ap kapab d'ou ale pape chankon la blanchi ou, la pretire dosye sa sou do. Ebyen, me chèr kompatriot, Misyon an sete ki sa, sete elimine Mario Lenjil. Paske madame sa, a, te fouye zo nan kalaloul, ta le jiskobou ansama vek piye Esperance. Nan kesyon shek, 1.500.000 gourd beye mpad la pepa isye. Beye ke apre sa, ou pral jen de responsab, ki pral djou oui, Esperance te bine depanse kob la, li fe mwa en 9.99. Rappele ou. Mè chè akou patriyot, mèm nèk oposisyon sa yo, espérans te fè pati de yo, te pote Galil, e mèm pote 80.000 dola, se babè kyou k tap esplike. Li bay nou ki yas ki te pote yo, pou ke, le jovenel Moïse Abdesan, Ponrouj, pou pete bal, pou fè prezident kou, nou rappele nou tout dosye sa yo. E mèm babè kyou sa, akampèl deklare, Gyeye jounalis asad vol si mba detounon nan chimo. Mba bekyou eksplike ke misye venni zam la polis nasyonal. Hm. Le koze son boku. E me chè akou patriyot, depi nan epak jovenel Moïse, pou jiska jounen jodi ya, genyon gren bandi, esperans fikse. Gren bandi sa, se elimine barbekyou, paske le ou te kon ap batay, ou te polisi ou te kon ap elimine bandi, e pou vin jwen ou organizasyon do amoun, fe rapos ou a iti tak ou al etranje, ou te polisi ou ta zam legal ou ta bayi servise, me pou proteje ten tou, pa ge ou pa brase nan gang bou rentre. E denye man ta pe eksplike ou ki sa esperans ap cheche fe pou kapap detoune komise Jean-Ernest Muscadet. E nte menm ale pi louen pou nou di Muscadet pou kant si te neg lige enfas li, pou kant si te bandi li mette ate pou pi a esperans. Ebyen son neg, jiska skè la prentre ba te, li suppose chef pe pa isye nou ke lè sou sa. Madame, mademoiselles et messieurs nan peyi d'Haïti, sou kèsyon de ki eski deye ou, sou kèsyon de ki kantite l'ajan ou genye, apre sa ou met touye kantite moun ou vle, wap stil toujou ete bon moun pou seri de moun nan la sosyete kle. Se malere, se moun ki pa genye grob ou a fe deye ban nan yo, de se peji, so ti rapor akize, etc., Ou bien tout, ils just mettent bagaille de yon et quittent là la. Mais c'est une série de gros taureaux. nègres qui financent gang, les gangs. Politiciens qui ont donné aux gangs, mais pas qu'on est ou pas qu'on est. nan dans Kidnapping, te dans Fantôme 509 Journalistes. À poids bouche, ils sont campés déclarés. Ils ont des armes, ge des balles, l'argent. Ils sont prêts pour distribuer dans diverses bases. Gang pour craser pays. Kwa metadone nou rappele nou, se tout estitisyon ansam, se tout kouche sosyal ki te mette ansam pep haisyen pou te arrive ansam avek asasina Jovenel Moïse. Nou kales ou sa. Frase se bieneme, nan kesyon masak la saline, rappele ou, le bagay la fèk pase genye gang bout janje ki te prebal nan kou. Esperans dimisye son sitwayen. Tout citoyen méritait santé, pas de problème. Mais immédiatement prison fin de gens, Jean ça actuellement là, li je, et, et pas même Genève encore, l'inan vivent ensemble parce que tout font seul. Eh bien, rapport pour le ressorti ou pour le de Jean, bel et bien impliqué dans massacre la saline. Et tandis que auparavant le patale, les pat là non les salles travaillent travail pour opposition. toune sou kesyon foto a. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, an pi li sitwaye, a pose kesyon pou di, gade nou komplon nou pran. Sa ti piè pe di la, koman l fè kon sa ansèm avèk chef polis, se kwa li stwa? Sa bagay sa ye, ki le Haiti apsoti nan sityasyon di fisyl sa. Mèm mèm vin la pou m ouvri zyo son dosye. Paske, Nou pa ka kite rambo konsan? Nan. Kesyon rezout problem esekirite al pa ka fet ademi. Kesyon detuy gang nan, li pa ka fet ademi. Tade mbiye sa mbra li eksplikou la la. Aktuellement, gon operasyon kap mene, nou tout au courant, la polis fe annons, pot pa ou la polis tan zan tan, pot eti detay pou nou, pase menan tet nou, gate tet nou, etsetera, di nou karmate, se tre bie, pa ge problem. Me, frese sa so bien eme, Operasyon sa kap fèt nan soli Nobelè ansèm avèk Badelma. La polis nasyonal gon gren misyon. Tade mbiye, e pabliye, pa se esperans ki jere le gang nan peyida iti, nou tout konsan, mba yon bay tèt nou manti. Gon gren bandi nan peyida iti, tade mbiye ouvri zorey yo. Ou. Gon gren bandi nan peyida iti, page ou tpabwa. Pa ge chapè pou li mèm, pa ge fè rabè, pa ge kèsyon arete mèt nan prizon pose kèsyon, pa ge bagay kon sa. Si lot yo yo agade koman, yo kapab, eh, jere yo, fè yo pale, kèsyon amnisti wè, genye kap tire pye, po ki pou, nan prive nan ka fousa pi devan. Me kon gren bandi nan peyi da iti si kele, chimichèrize alias barbecue, tombe misi ap tombe, et tout kondisyon reini, pa di mbat dou sa. Et des pour Webber qui vous tomber. Question pensée opération pour faire 24 sur 24 dans le pays d'Haïti comment se réfléchissez sous à ça. Et bagay ne me parce que ça qu'a fait là mes chers compatriotes ou une espérance qui est clé et des pour espérance des contrôle ou opération la police ou mettre ou mettre comment c'est compliqué. De pou wè relasyon ti jan sere sere ant chef la polis e esperans ou mè di bon diye papa nou me le. Kle. Relasyon esperans ansama vek Fransel B pou ki rezilta. Balavem. Pendan ke lte la eske ou te wè li soti fason lte kon ap soti, pendant jovnel Moïse te prezida et te kon lot chef polis. Depuis qu'elle n'a pas fait souffle, depuis qu'elle n'a pas parler, ça c'est mon parle. C'est comme ça le fonctionne. Immédiatement, elle pas eu le contrôle de ça. Pa Nous, mes chers compatriotes, ou avons pour les radio, les gens, les gens, les gens, les gens, qui gens, capable gens, Et pas pour sa raison gens, les gens, les gens, les gens, les Parce les gens, parce gens, les gens, pas gens, Li pas les kontrol. pas El ap cheche elimine el pou ke li kapap mette moun pal. E nou kle ansan ma avou, letre evokasyon an, li fet deja ge sosou li lisye, men kou nyase sotil lak divisil la. Kan lo se ki l ap gada ou, l ap gada mba, l ap di ket, eske pou asa map kapap reziste mbal. Li divisil pe pa isye. Mandi, pa bo gren mba di, pa ge wout pa bwa, L ap tombe. Grin ban di sa. Paske fokus la se deyen liye. Panantan bon sa a freze se bieneme. Sou route nasyonal numero 8. Aktuelman la. Geng 400 marozo. Monton miray. Oh. Yo koupe route la. Yo fon miray me chèr kompati. Te bati miray piti non. Sou route nasyonal la. Et adieu jans dekrete wè. Oui. Pendan ke yo koupe wout la nan espasa, sa ve di, yo separe gantye ansama vek res vil nan arondisman kwa de bouke ya. Epi kou nyan la, moun fò pariz nye an le, bon, yo men moun kle ansama avou, yo kapab rive sou fontia, yo achton bagay, men espasa Pré, aucune autorité qui est capable de contrôler, c'est les gangs. Population en la c'est eux-mêmes qui ont fait résistance pour compter, pour jusqu'à ce qu'ils tombent en laine en Sud-Est. Ça, c'est eux. Même situation, ça, répété sur route nationale numéro 1. Et actuellement, là, Moun même eux trouvé un ami Parce qu'un banagon naïf, ou des gangs de sans race, ou geye Jeff Kanar. Kabare m kapap di li preske an ba kontrol yo, se denye man la yo vwe polis nan site drapo wa, donk padan la polis rive ya ge ti rezistans kap fet. Men se mak li menm li nan mi tan. Plato sentral tou lan le, li la ge sou bo sen domen, panse ke, freze se bien eme, an ba moun kabrit ou pal jenon pospeyaj. Pou patoprens, nou tout konen situasyon, pandan la polis apopere nan sol inou, etc. Epi kounya la, ou ge gang yo menm ki pi bak, ki gen pospeyaj. Yon pa deranje lòd. Kite la polis fè dravali, se tre tre bi. E mwen menm ma pre responsabilitèm anta ke sitwayen haisyen pou mdi. Premier defi, fos multinasyonal, mète ansama vek chef polis, Normil Rameau, pase pran la me da Iti, yo gon gren defi pou yo leve. Defi sa, se le mweke, pou tout bon mesi yo arive pran kontrol tout route nasyonal numero 1, pou rive route nasyonal numero 8. E rale kreyon make samdou la. Depou e gen babek yo fin mouri nan peyi da Iti. Lap difisil pou tan de kesyon operasyon pran l fèt, nan vilaj, nan baz lan monsanjou, nan baz kanara. Pabliye pe paisyen, an pil nan gang sayo ki kreye, se nan peryode peyi lok, se peryode ekip esperos, tap di rete deye barikad se la vni. Se te mouman yo tap ma chevi de zam ak bal, e pabliye, si eleksyon pral fet, Pa gen gang, di man ki es yo pral fel? <laughs> si eleks yo pral fel, pa gen gang, bon ek yo pa goken plan, yo pa fanyen pou pepla, ki es ki pral fel yo konfians, vote yo, fok gen gang. Me chèr kompatriot, depou wè yo film vide babè ki yo atèpou, eh, ou mè ton, mè ton. D'ailleurs, il est clair pour comprendre organisation droit de monde dans pays d'Haïti la a série de gangs qui ne sont pas de rapport sur eux. Combien de rapports sur eux? Combien de rapports ont été sur Combien de sorti sur Combien toujours plus focus sur chef de gang barbecue. National, l'international, ils vendent ni consomme tout le monde gang en bas. C'est clair pour ça Et immédiatement, barbecue fin tomber tombé, après, il changé de phase. pral geti negosyasyon kap fet. Mem jayote kon fè sa depon bel boutan, konseri de gang yo pral fè, poze, poze. E pabliye, nan tout gang yo mè chèr kompatriyot, nou tout kon sa, dimansyon babè kyou genye, lot yo yo pa genyen. E kesyon babè kyou anou kle, kon bel pati politik la dan. Son jè m di ou sa, pandan wè operasyon ap fèt nan zon zan, bandi yo baye problem, yo ap keyine glagate, bat bravo pou la polis, bel maryaj avanse. Mè, kenbe fem wè papayisyen, kenbe fem, pasè ke mèm moun sa yo kap dou maryaj, maryaj la, kou yo finjwen sa yo bezwen, yo kak raze maryaj la nan moun wè. Pa di mou pat palo, se pa bouj kabrit mwen gen, mè mwen mè mwen konen le politisyen koman yo fonksyonè, M konen ki yas ki pya esperans. Premye gany ki supose tombe nan peyi da iti, li rele jimicharize barbecue apre djousa anko. Kle, pa gen wout pa boa. Mè kounya la, le barbecue fin tombe, koman nou pral pran Izo? Koman nou pral pran Tilapli? Haan, sa, se kek kesyon supose make an kote, pa di mbat palo. Aske m kon sa kap pase ya. M vle pou la polis men e operasyon. Fok gen sekurite. Men bagay la pa ka fet on sel bo. Ou pa ka vle. Se gang sel man ou gen problem personel an se mak li. Fason te koman savel. Sa sal te sakote di fe pou oul pat fe. Le pi pou jostome. Le pi pou tout lot yore te. Si gen operasyon kap fet. Se tout gang ki pou mouri. Je ke n toujou dil pa borisit. Pendant que l'opération a fait, Barbecue est tombé. Depuis ces nègres qui ont financé Barbecue, ils tombé tout tombé. Depuis ces journalistes, depuis ces politiciens qui ont fait Barbecue, zam, qui Barbecue, bal, qui ont Barbecue, qui Barbecue, qui Barbecue, qui ont ont fait Si se pa sak fet, si na brezout problem nan a mwatiye, si se koze politik, touye sa epi, kite ti pati pam nan lak ap regle, krim pa chom sispan nan peyi da iti. E se paske mwen, mwen vle krim sispan nan peyi sa ki fem djou, nou pa ka rezout problem ensekirite a, a mwatiye. On sel gang pa ka mwri, se pou tout mwri. Gang ki nan sekteb rive, gang ki nan klas politik, rive sou gang a sapat la. Si goun noum ki se responsab do a moun mou die papa, nou l siten nan koripsyon, la Republik Dominiken sanksyonel nan gang, rapple ou esperans sanksyonel. E pi mwen, jounen jodi ya, moun yo sanksyonel nan gang, yo menan kou ansama vek chef polis. <laughs> e pi la polis ap fe ki sa ? La batay pou ke li kapab mette sekurite, rekupere le teritwa perdi. Pas amen anjou, pep haisyen, fok nou dire a mo, e, eh, e, eh. nap suivou depre, nou pap prengol amen. Nou kles ou sa. Gon kesyon de onzi fami kab, bay zam kab, bay bal nan peyi da iti, fok nou yo site. Sinon, pep haisyen, konn pou ki sa mdi sa, se paske mwen, moun pa vle pou ke goun lout jenerasyon ki gaspye nan peyi d'Haïti. Moun pa vle pou tipiti nef dizan kap monte yo la, deme maten, le yo geyen, kez, ven la ne, se yo menm ankon wek avek zam, kap flanen nan tout kwen nan la republik, nap mande intervensyon milite ankon, pou touye yo, fa nou elimine, Ekip haisyen kap kale mouve ti haisyen sa yo. Kle. Ekip politisyen kap kale mouve haisyen sa yo, fon touye yo tou. Se pa ka sel operasyon pou touye le gang a sapat, e poutan tout gang a kravat rete nan chan motel yo, yo ap fris, yo ap ton ki le pouti bandi payo a tombe, apre sa pou yo pren la ri, nol pa ka fet kon sa. Ou menm ki nan geto wa, ou menm ki nan katiye populer, fwa dik en en bagay la pa kase ka konsa. Paske wè ti piti ou genye, sak gen ta finantre nan gang nan lga te fokyo tou yel, se tre bie. Men ti gason genye, sak gen 5 an, sak gen 10 an wè kapjwe nan 10 jounen jodi ya, wap kebe mel. Pou travese dlo, wap proteje l pou l pa pran katouj pa de wap menen l ekol la. Si ou pa fon sakrifis pou di, gang ki nan katiye populer, ti jen ou te gade kap leve, jounen jodi a ki gang nan, neg, politisye, om da fe ki bali zam nan, ki transforme el konsa paske el pakarange anko, sou men ou pa fon sakrifis pou tou pa se pren oligak sa a. pou tou pa se pren politisyen sa, pou di, e, eh, e, eh, mi siye pa prale pou kol la prale anseman vek tout endistri, tout faktori, tout bos, kap fabrike gang nan katiye popilya, ou mètre te suiv. Apre 5 an, apre 6 an, apre 10 an, si petit garson gen yon, se li mèm ki prale remplase chef gang ki nan katiye popilya. An pil moun di kon sa, gang a zami yo fe plus krim, ke politisyen yo. Pa ge yon ki fe plis krim pase lo, tou de se kriminel. Paske men chèr kompatriot, gang nan ra le zam nan, li touye, li fini. Me, politisyen yan ki rete la, imagino yon seri de moun ki gen 60 an, ki gen 70 an, epi koun ya la pou yon seri de moun ki gen 20 an, ki gen 15 an se yon blok kon pe inan men nou, ka, monde ne peut pas ici caler chez nous. On des pasteurs, babio blanche, il y a 75, il y en 80. Et puis, gang empêché aussi qu'il est, faut nous rappeler, nous pasteurs, ça Pendant que Jovenel Moïse était là, qui t'a dit, gang, il rejoint nous pour nous razer pays. Je n'ai jamais dit à faire que nous conscient que c'est le résultat, la nou sa. Et me, Sénègue, qui te de barricade qui nous ça. Et mais depuis, c'est n'est qui t'aide à barricade fait politique Paveldy ou mettez gang tout de côté pour piéger l'autre la faut vous comprendre. les l'autre là pas là encore c'est où pour le remplacer et goni niveau t'es quelqu'un gâté jeune ou te quelqu'un fourelle qui kidnapping l'argent facile pas gagner cap le restaurer encore parce que jour et jour dit à gagner ou monétiser ou chaque monde qui passe, passé ou a l'argent et mes faut comprendre. comprenez les gangs yo qui peau dit yo même di, se plan, yo gagner Ki eske a yi pren yo? Se de policye. Se de politisyen ki fe kou dwet, ki ti pren a goch, pren a dwet, pren devan, pren devan, epi yo pote l bay gang nan kenbe. Ne gyote dou eske batay merite pikliz, yo tap met pikliz. Ame e fwa nou kompren, si bouch nou ka chojounen jodi ya, si pi man ka red nan kon nou, epi se moun sa yo ki tap mette. Se moun sa yo ki tap asezone choua pou nou freze se. Nou fina sasine jovenel, jounen jodi a ki eskap dirije, se nou, ebyen, sak ap pase la, sak gen la, se pa li klevon maten kre tet li, se nou menm ki meten, pase sap fe de zon a goch, sap fe de zon a doat, epi, levi nou fon sel jounen jodi a na kon nou. Ebyen, nou pa ka fe kowe pe pra yisi. Pa, pa prenen oken solisyon plastik, pa prenen soulajman, Tade mbyen sa map di nou an. Paske a chak fwayo ba nou ti soulajman. Problem nan pa jom rezoud pi devan. Bagay la vin pi komplike nan deyè nou toujou. Set kesyon mwenen operasyon selman. Nan bas gangyo epi kite le zoligak. Kite le politisyen kap finanse gangyo. Se la ve mesi ate. Deme mate menm politisyen sa. Nan eleksyon l bralme te gangni pou l genye. Li vin rechef ankon. Ils font quantité l'agent de regangsteriser le pays, après ça, on va chercher une force multinationale pour venir faire semblant encore. Et pour même toujours mourir, la situation vous pas jamais amélioré. Il a toujours des déchets Ou pas accès ensemble avec l'électricité, Ou pas de l'eau, on mal vivre, on courir pour gang de tous côtés. Et puis ils est même là, 60 ans, 40 ans, 70 ans, Sans l'année il y toujours dans la politique, ils y une belle carrière, mais... Sa kariye yo a itil pe yam pa konen, li selman itil yo menm ansam avek fami yo. Ebi, mouman, me chèr compatriot, se mouman pou pa fe kon vi. Pad kesyon operasyon ap mene, yon sel bandi ap tombe. Bandi sa ap ya esperans pavle, wèl ap mouri. Ebi, pou tout lot yo rete, kale jenou. Dira mou kon sa, nou se grant si moun. E mèdam matmazèl, zè mèsyo rap, pò depi ki le otakman de fos multinasyonan, raison qu'il faut te tout tansa, e le temps ça c'est grâce ensemble avec réseaux sociaux clair c'est grâce ensemble avec nous mêmes qu'a montrer population qui ça n'est pas fait et depuis qui est fait genre de action ça yo si n'entend mène te opération mener opération trois tou bandits et puis nous fait bandits pas nous yo un côté après ça pour recommencer encore qu'on nous besoin yo et mais cette fois-ci peuple haïtien faut que nous dit gang n'a pas qu'à résoudre à moitié gang n'a non seulement ça qu'Atena l'a rien, n'a pas éliminé. Les gens qui distribué à qui c'est des politiciens, n'ont pas tout e Et mes les business, qui ne les pas le pays d'Haïti stable, pa qui ne les pas la sécurité, qui ne les pas l'électricité, qui ne les pas le bonjour à l'hôpital, qui peuvent pa les pas le crédit pour ces machines, qui ne les pas la banque agricole, qui ne les pas la route pour nous continuer à mourir. Ki se pwemye klas gang nan mè chèw kompatriyot, fòk nou fè yo komprenn ke papye te peyi da iti se pa nan mè yo liye, nou se haisyen tou, nou ge doa pou nou vive nan peyi nou. Men si nou rete nap gade yo, yo ap fè sa yo vle, yo ap ban nou sa yo vle tou. Fòk nou gade ramo nan jèpoun dil. Pa panse, yo ap fin selman elimine babekyo epi kite tout lot yo la jan esperans vle la. Li pap ka fèt kon sa. Se tout gang ki pou mouri, O yo. Non. Yo les politiciens ont sanctionné, c'est pour yon mourir tout. Nous ne pouvons pas la nous mettons l'autre côté. Nous ne pouvons pas prendre une vie qui yon, non. Ils ont fait mal, ils ont gaspillé des générations. Les oligarques corrompus kap ont financé les gangs, qui ont les politiciens qui toujours dans l'état ap ont fait vie contre malachong. Kap ont l'état, ils ont fait des gros entrepreneur. Et puis, moun qui comme client, c'est l'état. Pas de bêtises comme ça. Imediatman ou prezidant vinil di Eh eh mesye nou voletrop fok anpe Fok populasyon anje nou bagay Yo touye prezidant fok nou di Nou pape di yon gren aisyen konsekant Ki vle pou peyi a chanje Ki gen vizyon, ki gen volonte Pou amelyore kondisyon sakpi malyo Me pou sa fete Se nou mem ki pou manifeste Volonten nou pou nou di Fok gen sekurite pou tout bon Pa prenant si komprime Pa prenant etracikline pou kanser Mwen konen yo ap vin ansanm avèk yon ti krem soulajman. Bim yo fin vi de barbecue atè. Men fòk mwen ne, pij la pou konsoti. Depi se neg ki te fè alios ansanm avèk barbecue. Politisyen ki tap finansel, jounalist ki tap finansel, sak tap vole, zam la polis bali. Fòk nou kapè dan pou nou di en en, moun sa yo tou. Fòk nou tra son egzapsou yo dan la sosyete mè chèr komatriot. Cha yi sot sou tèt li tombe sou zépol Nap avanse ansanm avek Enformasyon yo Mèdam matmwazèl se mèsyè chapo ba Pou pastè Moïse non, me Pastè Moïse ou pastè gèn nan mou da Sou wè pastè Moïse ka foun aksyon kon sa Devon ka yi sè natè Jakito mè Jakito Jakito ja, ou tou mè Gè ti kanal Gè pak ti kanal bel bagay net Mè o oh, mwen Avans sa yo fèt Se out la se kom sou wè pou fè manje Ee, pou oui, e pou pou kou choum lave ve soye. Owi, e kon sa m kompren bagay. Nan la kou la kay, an chou di yo ge tan soudi fe. Se tchouè, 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 e pi sap fri, wap koule po, wap retire glop wap, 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 wap wal fri po. E pi ve soyo pou kou lave. Nan, avon ah, mette chou di yo soudi fe, pou asyre ou tout ve soyo ge tan lave. Ki etasyon? Fonyala, padè wap fri po, sa ka rivey.

E vout lakou misye, paske gen apil lakou, kote ki vout lakou apaswe. Noun lakou apaswe, akse da fèt nan lo ala, jout se ala. An se te ati se sou bagay, la parenje sa nomal, pou tout pou nou kapif nan kominote a. Lòk se sou kapap ap gade koman nou e, ou pa moto ap kwen nan lo ala, la gen yon gran tou. Ave di sa son gran tou nan wout ki mene kaj jakito. E ba vwe jakito, mant si? Mwen well, a gen do a resevan kinepon A se po bli Je se luit a jakit Jakit o oh, ou mwen cheri doudou Te ka lagon de kamyo ramble Pase kan menm chak chou gen bagay ki pase la Ki rentre Ki rentre la kayo Pase gen konstriksyon kap fet Chok nan bagay sa Alo eh, Paster Moise E eh, met pi el sou sola Poul kap ap fe nou viv Travay ki la fe Gravay la fe, e nan ferye Maten la, donk, le zil brezan Maten, toutan pou kou fin febaray sa ou Li gen dwa ale Aswete 8e men Men jodia Fok li aranje wout Ki trouvil an dan non ferye Wout ki pa bon yo, yo vive, e paste Moris deside Aranje yo, jodia la E nap forviv koman sa e E zami etenote pe pardou Mwenye mm. la nou balan tri an well. mm. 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 For, la, la, da vi yo ap. An kape ka, an kape ka, an kape ka. Ok, an kape ka, kote paste Moise ap. Fe yon bel travay la, nan firye. Kota ste Moise? Wap fwo wè do. Kouman wak e la, e maten la. O dam leswek. Je vais regarder comment passer par le canal PAC. Je vais regarder la machine a là. Et je vais regarder la là. Se pa posib, nou se moun. Si nou se moun. Kon kya atis ki pase la? Tout atis ki pase la, an ni pase. Chakito se wout li pase. Men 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 men. Men Chakito siti wite. Kontel ye la. Aveli ke naple vedef ki sa yodi ya. E ke la, apè midi, kompè sa se tako son aspat la kye. E sa se pou le zoun. Mwen mwen lèk lèk. Alek alek. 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 Nous avons deux bords bien fonds pour tomber dans le et puis que, avons fait ça nos routeur en blé, qui pire que jamais, ça qui pas ici. C'est seulement dans tout ça, l'a fait ça, tout ça Dans tout Est-ce que là, c'est où le ça Ça, c'est où d'ailleurs, c'est où ça qui mène, non seulement dans le canal, c'est où c'est ça qui mène, c'est le c'est où folie en général, tout le qui pas possible E ke je diyan nou di ke an KPK, an ban KPK. Vis prezident vin nou? A ban wè te derè? Ki wè la vin vin nou? Se kanal kapel, de baskul, nou men nan pek gaz la derè, kanal la ap la pou, parce ke nan val fouye. Den de mm -hmm. bon, pou ke nou an bleye, parce ke, i pa posib pou ke la, Pou mwotou pou ap chadire, pou maschine ap chadire la Pask yo devan la goutrou, ne pat maschine ki patou Par kon, ne se tombe li Pou genel, si nou pa fel, pa gen moun kap fel pou nou Plus ke otoritek nan zon nou, nou pa fel Nou konen lè nou fin fel Nou konen lè ou fin fel Mwen yo mette jou e, nou la pou nou fe sakibye Mwen pa sebo izi Ou pa pel ou fin fe travè sa Pou ou pa de plis de ou Yo mette pale, paske bibla di bieke Ne nou lason pa de fer le bien Galat 6, verset 9 Ne nou lason pa de fer le bien Nou refolteron, otan kon ve Non. Bibla mm -hmm. di se byen pou nou kontine fe Mem si yap pale, nap kontine fe byen Yap, yap travay, nap fe byen Dabor, nou se KPK Adè nou nou pa di KPK En term de ke potel nan ekritu Pou nou pa fe aksyon mm -hmm. Chak kote ke nou we komite kanal la desen Son bagay ke nou vin fe reyelman Yè moun ki ap pale de KPK, ki pa reme KPK, ki pa trabay pou KPK, nou se le moteur du KPK, et tout l'mon le se. Ou kompèdou mè nan se sa kèsyon a yè? Eske ou sa yè li mèm ki menè nan pou nou fè tou mè? Oui, ou se di ki non salman menè nan pou an to a pleyè, men li menè tou rive sou kanal wada mè plan, e se li mèm lò fè sa ka le ferie, ka le koliyate, e ka le okap, sa ve di ki kondisyon do man. Mat pasè ou? Ou di? Ou di? Mwen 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 m ki se moun nan zon nan men. Anse vice-president monsen Alexi Alfonso, vice-president monsen Gokwara. Alexi, koman sa ye, jote anou an kompil probleme? Normalman, se yon kote. Se yon kote, se yon kote. Se yon kote, se yon kote. Ose ke, probleme nan depase. Ose ke, tout an, tout moun, tapase alebe tout, tout, C'est un goût qui est lié à la section communale là. Il est lié partout, à y à toutes sortes, autres au niveau. Ça veut dire ça, je dis à si là, directement, c'est un espace normalement qui critique un film pour ce qui est E ti moun bakay l'ekol, moun bakale, mwen Mou mèm se la m'aviv. Se la m'aviv, sa vle diyon sa, e tout moun ki gen moto oblige ou pa lavel, porske depwa pou presta, se jounen jodi ya, normalman komite kanal la ansam avek, e bay, e direktman pou permèt ke nou mèm nou pote rezil dan sa, sa vle di, si sa fèt, li pa fèt pou yon moun, li fèt pou tout moun benefise wout la, pase wout apatien de tout moun, tout moun net benefise de yon wout ki fèt, e direktoman le gen timoun kap soti ponigol, latas, parades, e meran. Ke swan nan nou kil la, konm jounalist, se nou pa bien konen, konten pou nou paten, nap chavivre, ante dan biyo, asal de josa, se ista, ente avans yosaryo, se yyo, <Whoops> Normalman, se misyon sa an nou genyen, se pote ki e, difisil e, yo pou nou fè des intervensyon nan ple de Maribarou, pou pwemèk ke e, moun nan ple nan sa til fè de travay jaspoura patou dan le moun pote soutyen yo, e kolaborasyon yo, pote vini nan ple de Maribarou. Se sa, jounen jodia nou felisite Pastor Gregory ki mette pel... sa la dispozisyon ki yon nan, yon nan sa kapre yi permèt ke glosaha yi e pase. Misyon nou se sa se gade problem yo jan yoye epi pou nou interveni ansama vek populasyon. Mais, sa se deman populasyon ki ti kanal vin pote yo se kou nan kesyon, kesyon glosaha kishita ke la. Sa vle di peta e, N apre ente aven nou ap wè, y ap gratè, y ap fuyè, tel la deja la, y ap, ap renmite gaz la dan, sa vè ki pou mè. Piske, piske osè yon nan moun keleve nan la zon lan, eske n bajan gen yon de az otorite, par ekizap magistra, senate a depite lan, kate sa mè. Bon, gen senate, gen debite. pou pon sa ki fet pwemye pou nou basya se debite ki te la l'ekok, bon diye pwen, se li ki te fel, e wout pou ale te komanse, pou li goy te gen yi defen pon, maleresman, bon diye pwen, gen magistra e, ki la, jiska prezen pwoske, e o nivou senaro, o nivou e, palmante yo nou konen, istwa gen pa genyen, moun zaro simplement gen yon siye ki te la, tout moun zaryo, e nan kesyon wout nou pa penalize yo, pwosè ke sa revyen de doas le magistra kazek, se moun zaryo sa revyen plus de doas nan kesyon wout nou pa penalize palmante yo pwosè ke li pa nan atribisyon yo simplement, yo men yo te kapi Mè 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 la gidloan, li la bofounou nan wout la? Non, li la bofounou, li la bofounou Li pou lòl bofou, li la bofounou Li pou fè, li la bofounou Mè mè, ki eske la gidloan nan wout la? Jatouk la

E miyon e bakou male yoy. E miyon e bakou male yoy, yo pa ka nante la. Mwen yo manse kwa lala yo pou yoy deyo. E ve? De pou mwote gen de yo pou yoy deyo? Mwen yo mwote gen de yo pou yoy deyo. Yo pou yoy deyo, yo pou yoy deyo. Oui. Bazin mse ba etsin nou a yon zon? Mwen yo. Ho! Mwen yo mwote gen de yo pou yoy deyo. Mwen yo mwote gen de yo pou yoy deyo.

Mwen, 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 mwen. Seye nou kwa ke jodia nap gade nan ki dimansyon ke nou karive avek li, se mbati nou jodia nap kontinu di de cheve, men jodia nap rete travay jusqu'a 6 yo 7 yo di swa pou nou mette l nou oteur, pase ke l ekol tal nou koutinu la pese kote, yo pase koutou we avek jeno, an jeneral de sa, baka, li ete la, d'ayor, li empeshe menm ke motot waw yo, majin yo soti avek di li, ki fet nan plenmen pou yalavek. An kwen, se yo kontinu te de... avan e ke nou komanse fèd depi nè pot wap lè, fèd 3 pot, e akorpe lisa, e ou pal gade poum Gustave Latou, krasè, nigo bakè trou la don, e ke nap aranje trou yo, nou pal kompleke semen la, pou nou monte pou an pi ou, pou ke nou kapabik wap wap fèd. Pase mou jesdou konè an Haiti, nou konjou ki pe problem yo, pou lè gè eleksyon pou nou mèm, pou nou pa chwazi, e pale de yo, eske jodi ari pou lòt kalkil ou bay, e lèk gè aktivist politik yo? Bon, a jenè yon ke mwen mouti yo

Yè moun ki pat kon prisan de lanse, trahi la, mori la. Trahi la, mori la, se baske nou konen ke Dominique Le Tere de Nec, ki anou ofri la jav, ki dev le pran la jav. Fè ke an genel, nou men, a chak fwa kon problem ki pose, nou soti pou nou vin, yon fwa fwa kon ke rozoud problem. E nou di, nou pa vin rozoud problem la konm kandida, baske nou di ke nou pa kandida, men nou vin rozoud problem la konm haisyen, e nou konen ke se nou ki kapade yon fwa fwa kon ke retir det pou nan sanye la. Nan zon sanye. Paske Moïse aske es que gen magistrat, senatèk, se pati. Bon, an fèk kèmè mèm gen magistrat, abitè gen senatèk la. Gen senatèk Jacques, sè l'alien. An sè senatèk. An sè senatèk Jacques, an sè mwen mèm tou msè sè nèk vèm. An genèral barè mè pou la, pou msè pase la machin ni. Sè gen dè bel machin, pou la pase nan la boade fal. E san, mè pou machin nab sal, Jacques ito lave piyo! Non fè Jacques ito lave piyo, avè di pou la pase nan troud lo sa vèk bel machin sa yo. Alors, elle est si en grand chimère. Je suis en train situation parce que l'on est avec ces amours, on n'est pas moi-même, si je ne peux pas m'arranger, moi-même, je ne peux pas m'arranger avec eux, je ne peux pas Et puis, en général, on n'est pas en train de la prochaine fois, depuis la partie après-midi, le sénateur a passé la bien pour le sortir, pour l'entrer, C'est ça la question. Mais, est-ce que nous ne pouvons pas plus pencher sur l'homme d'affaires, pour un sénateur, au le sénateur, parce que c'est pas nous qui lisons pour l'affaire Bon, an fète, an fète, dè dè bagay mwen, mèm papapil adèl, dè pal depan dè moun. Se mwen, zon lakay mwen, se mwen fète, pouf, pou an fri nan zon lakay mwen. Zon lakay mwen, an fète, kou pa kè problem, mwen mèm tè, an blèk, e kouti dè. Fète, mèm mèm, ki dò pa gè mwen, yè, kou pa nèm dè lò, an fète, ki dò pa gè mwen, yè, pou l'fè, yè, an fète, ki mwen, si dò pa gè mwen, yè, an fète, ki dò pa gè mwen, Ou chak ito fè gò se fèm sa nan ispasy la. Pa di pou l te fè wout, wè samdou la, pil, asfat, etc. Me ou mwen. Pa ka gò troud lò nan ispasy la kon sa. Pou mot ah, wè pase blin, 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 pi diri ap sotil, i gen debèl maschin. A mwen chè. A e ba vwe. A se defwa gò se rida isyen, yo jò swè konstwi kaj la. Men pou fè kaj la, pou leve bot te ispasy la, fwa wout la fè tout. An jas kontante ou, e tout politis yon gen men mentalite sa. Man mapman de, eske le ou fin chef, gon kote ou pase ou men yo, pou yo tout reflechi men mi me jan. Ok? Fe wout la li ekstrememan importan. Gon seri de espason, chato, kay, wou kay wout de se kay senate entel, kay depite, wou oh kay minis entel, kay tel fonksyonel, Ouye, mèm sou se de chak mwa yè, se se sou ti rapo, nou yo toujou fèd de kabe si yo an premye posisyon. Mè wè, ouais, mè kose kaj yo, bel, kwa kaj. Ouye, mèm si kaj la pa telman tro, mè map klan sa mè vo, kaj yo grov, kwa kaj. Mè nan bel, mè kapap mette yo a 3%. Pase ke, pou kaj la bel, jen le suppose bel, map klan sa mè kou, fò wout la fèt. Sou pralè nou bel kaj, E pi espas ki pou mene ou nan kaya la. Setoud lo se la abou. Kaya e sa baga bel. Paske fok out la fet, fok deba out yo genye piye palmi, sti piye boua, etc. ki pou plante. Sa leve bote kaya la tou. Nan peyida iti nou kone se penitansye nou plis konstwi. <laughs> oui, majorite kaya se penitansye yo. Oui. Bag en sekirite se penitansye chak moun nan ti bout prizon yo. Souk moun va yi konsak. Lot la konstyon bel ti kayo ki plouz ou mwen, men miray la mwote 17 roten, eme. Wap gade miray la, ki devan, moun ki de wap gade miray la, yo e pare bel kayo, yo pare bote kayo la, bote kayo la pa ekspoze. E men msouwe a isi an fe kayo la, el mette vit, l'oblije pason fe forje de. E defon kon ap gade an seri de kayo su internet la, wè kayo la vande 500 mil dolar, fe ouye. Sa sa e la, kwa sa koute 500 mil la? Pou ki sa? Ou est-ce dans le bloc-là, ou est-ce fait forger, ou est-ce morceau vite ou est-ce un vieux bout de béton. Ou pas, ou est-ce que ça coûte tout comme ça. Façon faite là ou est-ce que c'est -ce masse béton, parce que le monde n'a pas obligé de faire un il tout des millions en tout, pour qu'il ne pas traverser. Quand il n'y a pas de câble, et espace tout pour aller dans le canal, pas facile même, rage, ou à glisser, etc. moto pas qu'à monte mais pour qui ça Logon, gro biz, li son bel biz, li sepi, wout ki pou men ena biz, li pa normal, trout, lo moun apman ke tombe, la pou apvole, de pou pase la dan sal tak ou pe iti dan. E pa fe bote. Ou kapap met bel rad chen sou, se kom sou sanbeye. Ou bietou met gro pa fin sou, e pi o sal. Ou ge bel wop sou, me kote pou pase pou al nan festyan, se nan dlo. Donk, ou sal, menm si an lor prop, an ba ou sal, ou sal. Bon, se vre ki senat ya kapat gen ti mwayen. Bon, alo, entreprener ya. Ase map ple ansan ma avon. Kede espas ou deba ke wal fon ti biznis, ou kapap di, ou e mbali ta mbase si mbase la, men. Se pa pou rezon sa pou kite fadra a monte 17 ote, si gompil fadra ou dupa pran masen. Ou ba majistre. Se si ba pou tèt sa, si gon tou dlo, se mwen mèm ka pase la dan chak jou. Sa ka arrive l'état ba okouran mè. Ou mwen, ma pla gon ti te, on ti gravye, etc. la dan. Pou m bouchèl, parce m en m en m en e, se mwen mèm ka pase la dan. Chak jou. Klen. Kwa se sa biene mè, nou ge, mètre, koman la viya e? Tat ma mètre, bon dieu. Non pi a site. Nanan mwen jovenel. Mm. Mm. <laughs> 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 Ou, e se va, ne pat bon, non si yes? de non. Ki es? Se ansèche foli sa, koman te rile? Leon Charles? Leon Charles! Et so ap manje konsa metri? Yan e gen foudan? Nan le poin. Ah. Radio Metrogol. Sal dedik okay. o sa. Sal dedik o sa? Eee, Et... chef polis la di ke que... pe l'espérance patisipe nan la man presidant. Ya l'espérance? Ya l'espérance. Puisque... Li patisipe nan reynyon preparatoar A mi a mi Ay Kote nan gen planifiye Kome avin touye jovenel Moise Mwen gen Mwen gen Juj de pe Mwen se fe balizil Mwen gen pou se fe bal la oui. Kèm depose lejan nan la kou na fel Ave di gouni obsaj de jistis pou jovenel Mwen gen pou se fe bal Mwen gen pou se fe bal la pou se ve bal de pet de Petrovil. Ok. E eh pi on vera. Oui. Pe tèt sa akaba nou sou zavak pi respe. Ay, ki bay voblè. Sou men pou sa, resam nan et, pi Etasunik e yon ajon FBI e ki ta partisipe nan l'anmo an se prezident ki jwen arrestasyon. Komo repon sa? L'anmo prezident Biye ke m tan <perses> a li se tout ba yo, me pre si tan nan lye veyite li, m te di ke la pal mouj. M te di rounen zay. M e depi an zon te rechir kon. Me, nou menm di la vivan sa nou fe. M e depi ba la pa bon, m pa pre ti. Ok. Puis, dí, vina, a vi di sa ou la yo bon? Lò ti la a toat, di rounen se sa a gos, ou bi nou se krempi. Eme, me san mi, nou kle, si le nou di la goshe, li wese pou le zoligat, eme, li lom li chefa a, a doat. Ato, lò, kè nou seri de moun, me san mi, ki fè vi yo ap bay konsey, me sa konsey sa yo itil, palavem. Lò pou nek ta kou lamber, ta kou yure, ou ta denek yo se konsultan, yo se konsey, konsey pou bay ki konsey? Mèm mèdre, mèdre se konsey il de, Ko, konsey pou bay ki konsey na beya? 30 ans, nabay konsey. 86 an jounen jodi, a plis pase 37 l ane, la demokrasi, nabay konsey. Konsey pou fe ki sa? Ki sa konsey sayo itil le peyi? Kit prezidentan dek, kit li patan de men? Kaman sayo itil? A oh magad. Oh, Mem biye gret, jè moui. O diyan. Sa mou gret nan msè, sa mou gret nan prezident Joujenel, mm -hmm. Mwen se son moun ki tap travay pou ah, bon. li bon, bon yo devlopman di peyi. A moun? Li genon sa fon ban ou, li genon ban aparey, ki dey da chite. Noun se li bay zay yo, an pil nan bay ray zay yo, yo nan no wana met, ap pouri, vak a bovan de batri, sak valan kawoutou, bay yo la pes nan ba fanyi, a yon fet 3 jan vab radote, lansè, men kou la la, founi prani, Mwen tanè la pou fè ekip 21 Desem. Mm -hmm. Di pou kek moun. Alors, mè sè fè mè kpe ya. Dè yon dè Michel. Majori Michel. A yè lan, e konsor. Alors, moun sè yon kompren yon vèn la, ankor vèn yon pou vèn. Yon fèn tou, yon pe yè kou la la, yon fèn tou, yon pou vèn yon vèn yon tè man. Ha, mè sè, sè yè sa, nou mè mè dè nou, an la sè yon doum gaz, kou mè doum gaz, Vi de te peye an nou founmou li sa loun founmou. Ouay! Kon sa mèdre! Nè pati, nè pati, bè nan yè lèksyon, mè ou tounen la ka. Mèd mou yè sè mèd, ki prepeye a frèl nan trou. La yon nè lè te lè, mi de peye a te sotè trou, kou la mè mè lè a gen lè dan, e kou la lè, yo vè nye plantè lè. Tè, sa mè de fè kompèn. Ou pare yè si nou baka yè pou, sa pè yè ki tou yè fè nan kwa. Ou pare yè si lè dan, A fe pa <pause> ah bon. si e si e e <laughs> yo. Prn, yo tout chati wish. Yo tout sou de de gil mim yal laka yo. Ve n pi laj an do laj nan Ameriken. A bon? Se se kon den akon den. Ben bou menen nou. Net yo si vin laj an de yon. Net gen deman an ansi. Troa chemiz. On yon kon klo zet foun. Yo pre. Yo detoun den la kes la. api de le, de malavid la ou, de chouj. Bon. Mwen menm, se nan rejit am kwe. Klen. Lè an do a maskara tou. Kè nye an mm. ban de sen nèri de kaj nan pe de tivè, tivè, tivè. Pèson bas denk y se de, de, de tap tivè. Fon bon mwit. Se se va kon sa y vred san kwa. Mwen menm, poko nan don chèv gwen ton bi. Fwa e debi te tombe, kwa tombe Efektivwa Don Mwen menm se rejil tan ap tan Moun kap pe de tire sou pep La kap pe de tuye pep La kap pe de brile, krasi Tout edifis leta, brile masin leta Fwen fwen de zon, kidnap etri moun Viole moun Yo viole menm gason Ta mwen sa, yo mwen tande Don, ekouti Sa moun se moun an fe Sa tjw, a tèt yo, i mwen a komanse. I mwen a ven a a tèt. Mwen ne kansa pat yo, non. Epe tout gounen ki nan na, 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 sa mètrize yo. Se de sa ki saj. E sa, mwen tout mwen a prouè ke goun mwen ese yo la fèt. Mwen, gany koni, pa li, li pa li, li bagay, men. Men, nan mwen di, epe mwen kouni non. Mwen pou kou rejit nan mwen. Demi tout an sa, Toute sa... Waptan ah. nou mètre, waptan. Atakè, ansyen, militer, koman operasyon ni ta suppose fèt pou piyatara lansou, pweske 80% nan piyat li okupè pa de kèv armè. Sa n se di pa ansyen militer. On è militer pou la vi. E et l'armè etune. Koman mm -hmm. pou lta fèt? Mpa tap seye se pou mda dou lakou mwen tap kontase. Poutot mna ap tande kon lakou. Malwez mwen a di jom te le karo se kil. Pou mte ba di teknik bagay yo. Mm -hmm. Li pa epon. Li pa kèm wè tou napel. E pi mga dim. Mm -hmm. E pasi si mwen bon patak a kompwenn. pou m danan an pos. Kè ge zwa pos la pou kalostari li m ou m bari moun. Moun. E kè? Dè t'chage. Ose yon apil wè. Pepe pe, koni! Kè, kè s'ke s'passe boubou? Yon gè lè fò fache. Mè zon mi avò pèm nan soti. Prans wè nou wè. Kwa? M, mm m. -mm. Pè sa pèm nan fè fè gil de kou. Ti moun kap kri pou pe a kafe ya. Kay pa kay, katse pa katse, vil pa vil, la sekurite, raplo sa peye. Non, ou baka fe msa, ou baka met ti figou kon sa, ta kou ti moun kap mande. Pa di me deva blenke gou fon aksyon kon sa. Bon, mka kompren nou nou ge ti san, anba anba, men, nou baka afiche l kre kon sa. Sal gen yon bon ti msa. Pè, am nan tris. Pè, sa so gen chouchou? Oh, sa fè mal. Sa fè mal. Men pou ki son met figou kon sa? Takou moun kap mande, takou moun kap lamente. Sil vouple. Ou ka, ka fè m fave tel bagay men nou men. Koman tèt la e kon sa, PM, kon sa e panche, e pou fèt si bouch non chan, zi wap gade avè kon desolasyon, tristès, kon decepsyon. Kè s'ki s'passe, PM? Oh my God, son jè, PM, kaye pa kaye, katsye pa katsye, vil pa vil la sekurite, se ekstremouman importan. Joun e jodi a, mèdam matmoazèl, e zè mèsyè ki te mdi ou. Anthony Blinken, secrétaire d'État américain dans le pays d'Haïti. Et l'a rencontré ensemble avec le premier ministre, président, diverses personnalités dans la classe politique, société civile. Bon, vous connaissez le suivant. Il n'y a pas besoin voir tout un seul coup, non? Le président a fini parler, il a sautier, Et puis, le premier ministre là, a rencontré ensemble avec... e minis afe itranjer la, yo ap ansan pou ki yo kapap pali ansan ma vek sekreter la, la ap ge pou l pal ansan ma vek responsab misyon an, chef polis la tou, yo understand, la ap ge pou l pal ansan ma vek moy tou waha pa, <laughs> reki le moy se zanmi l'Oksid. Fwa se se vye ne me sou jem di nou e, dosya sasina jovnel Moïse. L'om kapakabay jovnel, justice, nou kles ou sa. Me, me, dossier assassinat Jovenel Moïse, il met tout politicien, toute classe, tout, class, tout monde, tout unité en bas dans la République. C'est nous-mêmes qui si nous voulons recycler Fatra, nous y aurons bourré, au s'est encore. Après, ça n'a sommes de tomber dans plein Mais, depuis ces monde direct ou indirect qui participaient à Jovenel, dans tous les présidents, aïe, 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 dans Rachel, dans Mangelle, frère, c'est ça. croyez to ou ta yo ap peyi sa. E se granjou ne bagay yo ap fet, yo ap fet nan nou, nou tout jen ap kale na pou wè sak pa l'pase nan peyi da iti. Pou rie mounze selman pou pa viktim. Kle. E anpil moun ap pose kisyon pou ki sa sekretè d'Etat nan peyi da iti, et cetera. Men atan, yo patan ka fe prezidant mou yon chalot lot lot monte Etats-Unis pou yon fè renkote sa. To ap viza A nou kompren pou ki sal la toui, kou nye la. Imagin nou, pou prezident a deplase pou la le Etats-Unis. La pou kon delegasyon sa makli, fè yo tabay tout visa. Pou premier-ministre deplase, pou eme mi ge ekip li deja et setera ki ge visa. Ministre uh, afin etranje menm kou dwa. Kouseri de moun nan sosyete sivil pou yo ta deplase fè yo bay yo visa. Vos série de politiciens spécialement m'a brisé, Charles, qui m'a donné de l'appétit les diverses années. L'IPAC a États-Unis pour avoir le visa. D'accord Elle m'a écoutée à la blanche m'a dit, « La si je me vont passer, je suis dans l'ambassade. » Elle me dit, « Macho, venez, venez m'expliquer ce qui s'est passé dans le pays. Oui, vous, le Blanc, unler, un un » Oui, monsieur les blancs, il y a des autres qui ont fait un tel té volé, un tel té ceci, un tel cela. Oui, dans le ça nous a fait, oui. Pas de problème, ça ouvrait, pas de problème. Qui s'ouvrait On ouvrait, il y a tel Ah, ge, ge gaz gen la ou vle brans, e mi pa ge problem non? Pa ge problem, oui se zan ma iti. Wap, ki sa ban nou? Kek materyal pou la polis? Fa ge problem, nou mersi, vyan bay e pa gen zou. <laughs> Vi ten nou led nou la, sak pa al pasankou. Bon, jan dera kont sa ou toujop fet wik, kle? Sa ou pote? Si ou tap pote, on soliswe pa jodi, mwen kwe, nou patap kon sityasyon sa la. E pi lot semen wap te di wap djou, blan e chwe! E pi yo menm yo milyone, nan kriz nan peyi da iti. Ok, papa, ici, mets-toi sous-même. Immédiatement, secrétaire a de parler, parler ensemble avec Kyoto. Il a allé, République dominicaine, il a un ensemble avec Abibito, ma connaissance, si la Premier ministre, si a un ensemble avec les sénateurs, responsables, etc. À part, mais yo, y a pris au fond un coup de pied. République dominicaine, avant même, il rentrer dans le pays. Hmm. Il a appelé les États-Unis d'Amérique envisager pour qu'ils aient changé mission. En mission nations unies au lieu de <laughs> force multinationale <laughs> il y a d'ancien à suivre de près mes chers compatriotes mais qui te dire dire bienvenue dans Haïti, pays spécial les causes sont beaucoup ah oui le nom non de là, m pare, m pare politik, ti non pendant dernier temps là on pas pas carréter seulement focus sur question politique faut marcher dans le mariage mais parce qu'on so est grand pays Matman de kote parenti si moun sa, pou deti moun ap marye msezi, si yon evite m nan maryej la. Mpa manje, nou pe pa isyen. Kèm fè mal, biè kèm depran ti si gato, depran ti si kremas. Kremas sa tege bon kleren. Mba kon si se kleren, se Michel non mwoga. <laughs> na metnen, deti de moun ou yon marye. Menya misye, misye marye, yon hmm. Venya, misie, misie, marie, la de koze deti moun ou. Ka de moun ki reyini, sa se marye nan. Il y a un grand ensemble dans l'amour. Il y a un grand ensemble dans l'amour. Il a un grand ensemble dans l'amour. Il y a un grand ensemble. Il y a un grand ensemble. Je vous remercie parce qu'on a suivi avec attention. Merci pour fidélité ou patience. Je vous pour aller patience. Je vous remercie pour la patience. Je Parce que c'est le même qui est capable de protéger la vie la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Non, pas M. Foucault. Rendez-vous à demain matin.